Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa m se animatè Didi Leroy. Jodi a nou gen ansanm avèk nou Mèt JB. E Mèt JB ki twouve l anba platfòm VSL, VSL ki vle di Vodou se lavi. Mèt JB ki pral pale nou enpe de itilite poud fèy e beny fèy nan wanga vodou. Tout swit e n a prale ansanm avèk Mèt JB pou plis detay. Ok, e jan n te di l talè a, e nou retwouve nou ansanm avèk Mèt JB. Mèt JB, kòman sa ye? Sa ka fèt Didi Leroy? Nou la, nou poze, trankilman, ou konnen, n ap frape. Ok, e Mèt JB, Mèt JB, e nou konnen ke djakout ou chaje koze. Ou konprann? Nou konnen djakout ou chaje. Bon, ann pale ansanm avèk moun yo. E pou n kòmanse Mèt JB, e m vle w di moun yo poukisa yon moun sipoze itilize poud fèy nan wanga vodou. Avan menm nou kòmanse, Didi Leroy, ou konnen nou pa ka pa salye tout moun Vodou se lavi yo, nou pa ka pa salye espesyalman Mètrès Segmèt, e Mèt Ewou, Pwofesè Plivyòz, Manbo Lavi Djò avèk Manmi Da avèk tout lòt alye akolit nou yo. E nou pa ka kòmanse videyo sa tou pou nou pa salye tout fanatik Vodou se lavi yo k ap swiv nou patou sou rezo sosyo yo, pa egzanp YouTube, e Facebook, WhatsApp, Instagram tou. Fòk nou salye tout moun sa yo. Bon, ou poze m kesyon ke kote ou di m ke poukisa nou itilize poud fèy yo nan wanga vodou. Li enpòtan pou nou itilize poud fèy yo nan wanga vodou. Pa egzanp, gen anpil fèy nou itilize, nou itilize yo pou dite, nou itilize yo pou fè beny, nou itilize plan e ekòs yo tou pou fè tizann, enben nou ka itilize poud fèy yo tou. Pa egzanp, ou konn al nan mache, epi ou di ou vin achte jiwòf. Ya, jiwòf. Men lè w aletranje, ou pa jwenn, ou prèske pa jwenn jiwòf la an grenn. Ou jwenn poud jiwòf la. Ok? Ou parèt nan mache tou, ou di ou vin achte kanèl. Ok? Aletranje, ou jwenn plis poud kanèl la olye ke de bwa kanèl la oubyen grenn kanèl la. Enben, li gen menm otansite a tou. Sa vle di, poud la, ou ka itilize l pou fè te. Ok, nan wanga vodou a, nou menm nou itilize yo pou nou fè anpil lòt bagay, pou nou geri, pou nou trete, ok, pou nou bay anpil lòt dòz ansanm avèk poud yo. E se sa k fè tou jounen jodi a, nou vin di w ke nou prefere, oubyen nou òdone moun yo itilize plis poud yo. E se sa k fè jounen jodi a, nou òdone moun yo itilize plis poud fèy. Ok, plis poud yo fè avèk fèy yo ke tan ke y ap itilize yon sètèn poud ke y ap vann nan mache. Pa egzanp, lè w al nan mache a, ou pa devan yon machann fèy, ou tande moun ap mande, sa m di se sa, ban m kòmande, se mwen pou wè. Men tout fèy sa yo, tout poud sa yo, mwen menm, mwen pa konn ki kote yo fèt. Èske w konprann? Men moun k ap achte l lan tou, li pa konn ki kote l fabrike, li pa konn ki jan de poud l ap itilize. Èske w konprann? Moun nan gen dwa fè yon melanj, li di li gen dwa pran farin nan poud farin, li gen dwa pran farin Frans, epi l ba l koulè, epi li vann li pou tèl poud, tèl poud. Moun nan pa menm konn ki poud l ap itilize. Enben, se sa k fè nou di moun yo, olye ke yo pral nan mache ap achte yon sètèn poud, chèche konn enpòtans fèy yo. Pa egzanp, nou gen dwa konnen fèy mouri bibi. E fèy mouri bibi, se konsa m konnen l rele, yo konn rele l tou ti mari pa moute, ti mari pa desann. Se yon fèy, lè w manyen l, ki fèmen tout kò l. Ki fè tout kò l rakokiye. Mwen panse ke w konn fèy sa, paske timoun konn jwe ansanm avèk l. E èske se pa fèy yo konn rele ti fi men ti gason fèmen janm? Ti fi men ti gason fèmen kou. Ok, se menm fèy sa toujou. Sa vle di fèy sa, li gen yon gwo enpòtans nan wanga vodou. Fèy sa, se yon fèy ke yo itilize pou yo mete moun an amonizasyon. E se yon fèy tou yo itilize pou yo mete, pou fè yon moun fwiz de ou menm. Pa egzanp, ou gen dwa pral nan yon jijman, Didi Lewa, epi ou konn sa pou fè, ou ale nan fèy sa, ou pale ansanm avèk li, ou fè yon twokèt fèy sa, ou mete nan bouda pòch ou, lè ou rive pou fè moun nan timid, jan w wè fèy la fèmen an, ou rann moun nan, moun ki anfas ou an, ou fè l fèmen konsa tou. Enben, de menm jan tou, fèy sa a, nou te ka pran l, nou fè poud fèy sa a, Ok, nou itilize l tanke m al achte yon fèy nan mache ki di sa m di se sa, san m pa menm konn a ki baz ke li konpoze. San w pa konnen ki bò, ki kote l soti tou. Ak kisa yo konpoze l tou. Yo konpoze l. Enben se menm jan tou nan videyo sa a m ap di, si gen yon moun ki konn kote poud sa yo soti, ok, si gen yon moun ki konn kote poud sa yo soti, kijan yo fè yo, ok, èske se avèk fèy yo fè yo, èske se avèk tè yo fè yo, nou bezwen konn ak ki konkonbwèt yo fè poud sa yo, poud y ap fè nou achte, sa m di se sa, se mwen pou wè, ban m kòmande a. kite kòmantè pou nou anba videyo sa a pou l di nou ki kote poud sa yo soti. Ok? An reyalite vre Mèt JB, souvan, souvan m al nan mache e m konn ap pase bò kote yo vann bagay botanik yo, m toujou wè moun yo ap achte pwodui sa yo. Sa m di se sa, ban m kòmande ansanm avèk an pakèt, an pakèt lòt pwodui ankò. Ou menm antanke yon vodouyizan, antanke yon moun ki fran nan vodou, ki konsèy ou kapab pote pou moun sa yo k ap itilize seri de bagay, non sèlman yo pa konn kote l fèt e yo pa konn ak ki engredyan yo fè yo? Se jan w tande l la, sa vle di moun yo, y ap vann nou yon pakèt pwodui san nou pa menm konn kote yo soti ansanm avèk yo, jan w sot di l la, tankou poud samdi se sa, poud ban m kòmande, poud se mwen pou wè. Mwen menm, mwen anvi konnen ki kote poud sa yo fèt, paske depi m piti m jwenn papa m ap itilize yo tou. Ou konprann? E mwen menm m te kòmanse itilize yon grann kantite nan yo. Men sa m vin aprann ke se pa poud yo ki fè efè vrèman sou wanga ke n ap fè yo. Sa vle di, sa vle di daprè etid pa w? Se pa, yo pa, yo, poud sa yo pa anyen, daprè mwen menm. Ok, ok, ok. Ok? Daprè mwen menm, poud y ap vann nan mache yo k rele samdi se sa, se mwen pran yo pa anyen. Paske mwen pa konn ki kote poud sa yo fèt. Ou konprann? Sa vle di, si n ap itilize yo, fòk nou ka konnen ke poud samdi se sa fèt avèk tèl fèy, tèl fèy. Enben, si m pa gen kòb pou m al achte poud samdi se sa, m ka pran fèy la, mwen ka pile l, epi l ap vin ban m tèl poud. Ok. Ou konprann? Enben, se nan sans sa a, mwen bezwen, mwen menm, mwen bezwen yon eksplikasyon. Se sa k fè tou mwen di, moun k ap gad videyo sa a, si yo konn kote poud sa yo fèt, kijan yo fabrike yo, kite kòmantè pou nou anba videyo a pou nou konnen. Men, nou ankouraje moun k ap fè wanga yo itilize poud fèy yo, poud bwa yo, olye ke yo itilize poud sa yo. Alò nou pa depase kwayans moun yo, oke, paske moun yo itilize yo, mwen menm mwen panse ke se kwayans moun nan, oke, se fòs li mete ak pèseverans li mete nan travay la ki fè travay la mache. Sa vle di, sa vle di enèji yo soti nan moun nan dirèkteman, se pa poud yo. Se pa poud yo egzakteman. E la, Mèt JB, mwen, w ap eksprime yon lòt bagay la. Ou vle di m ke poud sa yo pa itil vrèman vre? Pou mwen menm yo pa itil. Ok. E yo ta sipoze pa itil pou tout manbo ak oungan tou. Paske si pou l itil pou yon manbo, yon oungan, fòk manbo oubyen oungan ka konn ki kote l soti. Ak kisa yo fè poud sa? Ok, m achte yon poud, m ap itilize poud la, men ki kote l soti? Ak ki baz de medikaman yo fè l? Èske w konprann? Enben, se nan kontèks sa a ki fè m di, fòk nou ouvè zye nou, e fòk nou ouvè l pli gwo ke lemonn pou nou menm, pou nou konprann sa yo y ap vann nou yo. Ki kote yo soti ansanm avèk yo? Ak kisa yo konpoze yo? Enben, si yo konpoze yo ak tèl bagay, yo soti tèl kote, enben, mwen menm m pa gen kòb pou m achte l jodi a, mwen gen dwa ale, mwen achte, mwen konpoze, mwen chache fèy mwen, mwen konpoze l. Ok! Mèt JB, etandone nou konnen mwa desanm, e vodouyizan yo yo menm yo pa fete fèt Nwèl, e yo fete Makaya, e m konnen e nan moman sa yo vodouyizan yo toujou e fè beny, konprann, e so fè e anpil beny pou timoun yo sitou, e tout moun nèt yo toujou fè gran beny, beny chans, e beny pou retire e move lè, tou sa. E kijan ou ka e konseye moun yo prepare yo e yon beny fèy? Enben se sa k fè jounen jodi a Didi, nan entèvyou sa nou vini ansanm avèk diferans kalite fèy, ok, pou nou moutre moun yo kòman ke yo kapab konpoze yon beny chans. Beny chans, chans pa vle di sèlman lè w gen lajan. Gen moun ki tande pale de chans, depi yo, depi w di moun nan, a moun sa se yon moun ki chanse wi, yo panse se lajan. Men lè w gen sante, se pi gwo chans ke w te ka genyen. Ou konprann? Sa vle di nou vini ak diferans fèy ki ka kenbe kò w avèk enèji w an sante, non plis an sante ki ka atire e amoni lanmou sou ou, ok, e ki ka fè w gen bon vivasite pou w antre nan nouvèl ane ke nou pral atake la. Ya, Mèt JB. Enben, se sa k fè Didi Leroy, nou vini ansanm avèk diferans kalite fèy jounen jodi a nan entèvyou sa a pou nou moutre moun yo kòman yo ka konpoze yon beny chans. Chans pa vle di lè w gen kòb sèlman w gen chans. Men dèske w gen sante, w ap viv, ou se yon moun ki trè chanse. Paske gen moun ki ta anvi gen sante a, se malad yo malad. Gen moun ki ta anvi ap mache sou de pye yo tou, se yo pa gen pye yo. Sa vle di ou menm ki gen yo, ou se yon moun ki trè chanse. Enben se nan kontèks sa a ki fè lè nou di yon moun gen chans, ou konprann, sa vle di ou gen chans nan tout kategori, nan tout sa w ap fè. Se vre ou gen dwa pa jwenn manje pou w manje, men w ap viv an sante. Ou gen chans, ou ka fè yon lòt bagay pou vin jwenn manje pou manje. Enben, nou vini avèk fèy sa yo, Didi. Ok? Nou vini avèk fèy sa yo nan Koko Djak an nou pou nou moutre moun yo ke yo ka itilize fèy sa yo, ok, pou yo fè yon beny chans. Èske w konprann? Pou yo fè yon beny chans. Nou gen fèy sa k nan men w la a, ki se fèy sitwonèl savann. Oh, men sa tou, sa se pa sitwonèl? Sitwonèl, wi, sa se sitwonèl tou. Sa se sitwonèl dous. Ah, ok, ok. Mwen menm se fèy sa mwen menm, e depi m piti, m konnen kòm sitwonèl. Bon, m pa t janm konn si te gen yon lòt sitwonèl. Enben, gen de kalite sitwonèl. Se sitwonèl savann. Mezanmi, mwen menm, m pa t konn sa. Mwen menm se sa m te konnen kòm sitwonèl. Men jodi a Mèt JB li menm li aprann mwen ke sa se yon lòt sitwonèl. Sitwonèl savann. Sa se sitwonèl savann. E si w santi yo, w ap wè yo gen menm sant. Ok, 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 e mwen sa. Ok, menm bagay, menm bagay la vre. Ok, mwen se sa m konn bwè. Sa ou di yo bwè sa avèk sik? Enhen, ou fè sikre l pou bwè. Epi sa a, lè w ap fè dite li menm, ou bwè l ansanm avèk sèl. Ok. Se sa k fè gen yon sitwonèl dous, yon sitwonèl savann. Sa a lè moun nouris yo renmen ba li anpil. Sa a lè moun fè gen move van andan vant, yo renmen bouyi l bay anpil tou lè w gen gaz tou. Sitwonèl savann nan. Enben fèy sa yo, Didi Lewa, moun nan ka itilize yo pou yo fè beny chans, pou atire sante sou ou, pou atire pwosperite sou ou, e pou atire tout sa w te ka bezwen. Sa, beny lan tou, lè w ap fè l ou ka ajoute enèji nan beny lan. Ok, pandan w ap fè beny lan, ou imajine w ap fè beny chans sa a, se pou tèl bagay. Enben, tout sa w touche fèy yo, tout fason w touche fèy yo, yo menm y ap mache avèk enèji ke ou gen nan mantal ou an, nan lespri w la. Nou gen sitwonèl savann Didi Lewa, ok, nou gen sitwonèl dous, ok, sa a, li fè fèy li menm jan avèk, se nou k koupe fèy la paske l te chèch, li fè fèy menm jan ansanm avèk zèb kinen. Ok, yo plante l nan lakou yo souvan, sitwonèl savann e sitwonèl dous. Ok, nou gen amwaz. Ok, nou gen fèy bazilik, sa se ti bazilik la, se pa gwo fèy, gwo bazilik la. Nou gen bazilik. Bazilik e bay fèy ki santi bon. Santi bon anpil. Ok, nou gen sa ki se ti bonm. Ok, nan plas ti bonm, si moun nan pa jwenn ti bonm tou, li gen dwa itilize fèy mant. Men ti bonm lan se yon fèy ki trè santi bon, nou genyen l tou, li ka itilize l nan beny chans lan. Nou gen fèy sa, se fèy kalipti, se yon fèy ki se yon plant medisinal. Li bon anpil pou moun ki fè lafyèv. Ok, kalipsi, yon gwo plant. Wè, yon gwo pyebwa li moute tou long. Yo konn fè poto elektrik ansanm avè l. Yo fè planch ansanm avèk li tou. Li fè bèl mèb, li trè di. Ok, moun andeyò itilize anpil pou yo fè poto met nan kay paske li trè trè di, se pa nenpòt bwa bèt ki ka pike kalipti. Enben fèy kalipti tou bon pou fè beny chans, pou asire w de sante w, paske li se yon fèy ki bon pou anpil maladi. Ok. Epi nou gen fèy sa a, ki se fèy yo rele gwo ten. Men lakay mwen menm yo rele l òrèg. Ok, yo ka mete l nan sòs pwa pou moun k ap fè manje, pou li bon pou timoun ki gen gonfliman. Sa vle di se yon fèy ki santi bon, si w santi l w ap santi fèy diten. Ok, e òrèg la m pa kwè m konn wè plant lan non, men m konn wè poud la. Enben, ok wi gen poud òrèg, yo itilize l souvan. Ya, m konn wè poud la. Poud la, enben sa se plant la, sa se fèy òrèg la. Li gen gwo òrèg e ti òrèg tou. Sa se gwo òrèg la, moun yo pafwa rele l gwo ten. E yo rele l òrèg tou. Enben, nou gen fèy sa a tou. Epi nou gen yon lòt fèy la ankò, Didi Leroy, nou kenbe. Nou gen fèy sa a, ki se fèy jiwòf. Fèy jiwòf nou gen lakay nou. Fèy jiwòf, wi, moun yo souvan, jiwòf yo fè manje lakay nou an. Men sa se jiwòf maren, mawon. Ok, sa se jiwòf mawon, paske ou p ap wè l fè grenn jiwòf ke y ap vann nou nan mache a. Men èske li fè lòt, lòt kalite jiwòf oubyen se fèy la menm ki jiwòf? Fèy jiwòf. Ah ok, sa vle di li pa pwodui, li pa fè jiwòf mawon. Sa vle di li pa fè grenn jiwòf ke yo vann nou nan mache a. Ebyen ok. Ok, si w ap santi l w ap wè l santi pit jiwòf la. Ou ka mete l nan dite, ou ka fè manje ansanm avè li tou, enben yo fè beny ansanm avèk li tou. Enben nou gen tout kalite fèy sa yo di li yo a, moun nan ka itilize yo. Ou ka pile yo nan pilon. Ok ou ka pile yo nan pilon ou fwote yo tou si ou pa gen pilon ok ou ka fwote yo lè y vèt ou fwote fèy sa pou fè yon beny chans ansanm avèk ou si ou menm ou aletranje ou pa gen opòtinite pou moun nan pote dlo fèy la pou ou ou pa gen opòtinite pou moun nan pote fèy pile a pou ou li ka seche fèy sa yo ok li woule yo oubyen l pile yo li pote poud la pou ou ou itilize l nan dlo. Ansanm avèk sèl pou fè beny. Ok pou fè beny kontre anvoutman, kontre malchans, kontre fèb sante. Ok, ou ka itilize fèy sa yo, Didi Leroy. Sitou, moun nan gen dwa ap itilize fèy sa nan dlo a. Kounye a, lè w ap itilize poud fèy la, paske ou konnen vitalite fèy la ale, lè l vèt la, li gen plis vitalite ladan l. Men lè l vin seche a, li gen yon lòt ba sistèm de vitalite ladan l. Enben, fèy sa, kòman ke ou ka moute fòs vitalite l, lè w mete l nan dlo? Enben, si w se poud la w jwenn, ou menm ki gen chans ap gade videyo sa, si se poud fèy yo w jwenn, w ap mete fèy sa yo nan dlo. W ap kite yo fè yon nwit nan seren, epi nan landemen, w ap itilize poud sa a, w ap itilize beny sa a, oke, dlo sa a pou fè beny, pou benyen ansanm avèk li, Didi. Ok, ou di moun yo kapab seche fèy la pou yo pile l oubyen woule l. Pile l epi mete poud la nan dlo a. Epi beny lan kòrèk. Wi, ansanm avèk li. Menm jan, gen moun ki konn itilize l nan san tou. Nan beny nou yo. Paske gen anpil nan san yo se avèk plant yo fè nou. Pa bliye konnen se gòm bwa yo, se gòm bwa nou yo. Tankou lè w ap tande yo konn ap pale w de lansan afetida, se yon pye bwa ki rele afetida. Ok, lansan akasya, se yon pye bwa ki rele akasya. Ou konprann? M konn tande y ap pale de lwil akasya tou. Wi, gen lansan akasya tou. Ok, se yon pye, se yon plant ki rele akasya. Enben, se gòm plant sa a, gòm ki soti nan plant sa a, lè plant lan li menm, li jete lèt ki nan li an, epi lèt la vin fè yon gòm. Ok, se gòm sa ou boule pou lansan. Lè w boule gòm sa, li vin ba w yon sant santi bon. Ok, men se li nou itilize kòm lansan. Enben, menm gòm lansan sa yo tou ka mete yo nan plant. E pa bliye, lè n ap fè beny chant sa yo, pou nou itilize wowoli oubyen jijiri. Bò lakay mwen, se plis jijiri yo konnen, oubyen wowoli, itilize yo nan beny ke n ap fè yo, paske se yon plant ki yo itilize anpil, anpil, anpil nan wanga vodou. Ok, Mèt JB, e le pli souvan, e depi moun yo tande pale de beny, e Ayisyen sitou, toujou e panse se de bagay konplike, se de bagay ki akonpanye ansanm avèk lòt bagay. E kanta pou mwen menm, jan w eksplike l la, mwen wè se yon bagay ki senp, ke menm mwen menm, m kapab pran fèy mwen, m pran dlo, epi m pran kivèt mwen, so, m mete fèy yo, epi m fè beny lan. Ou menm, kisa w panse, oubyen kijan sa rive sou ou lè yon moun pale mal de sa? Kijan repèkisyon an fèt sou ou? M toujou di sa, Didi, lè yon moun ap pale mal de yon bagay ou pa konnen, se yon moun m mete depase, ki nan yon kad ki depase enbesil. Ekskize m de ekspresyon si m di w sa. Paske fèy yo se pou nou, e nou se pou fèy yo. Fèy yo la pou itilite nou. Plant yo la pou itilite nou. E se sa k fè nan pwochèn videyo nou, kote n ap pral pale moun yo, n ap pral preche kontre vyolans sou pye bwa yo, sou anviwònman kote w ap viv, pou moun yo sispann koupe pye bwa yo nenpòt fason, sispann itilize plant yo nenpòt fason. Li enpòtan pou fè beny chak 2, 3 jou nan yon semèn. Oke, sa a se fòs ou w ap amelyore, se sante w ap amelyore. Li enpòtan pou fè yon dite fèy chak maten, pou bwè dite fèy chak maten olye ke ou tonbe nan yon lòt bagay. E li enpòtan nan yon semèn pou ta konsome dite fèy 3, 4 fwa pa jou. Olye ke w ap konsome yon vye brevaj yo voye ba w san w pa menm konn kote l soti. Pa egzanp, tout brevaj n ap konsome yo se pou brevaj chimi, pa vre? Enben, yo se tiye y ap tiye nou. Mwen menm m konn toujou rele pwodui sa yo pwazon anbwate. Pa egzanp, w achte yon towo, nèg la achte yon towo, l ap fè chèlè avè l, bagay ou pa menm konn a ki baz de pwodui yo konpoze bagay sa yo ki ka nwi sante w. E ou konn toujou wè pafwa nan brevaj sa yo yo make yo pa bon pou fanm ansent oubyen yo pa bon pou timoun. Men ni pou ou menm ki gwo moun nan tou, ni pou ou menm k ap konsome l la tou, li pa bon. Gen pwodui nan yo k pa bon. Enben tan m bwè bagay sa yo, m pito fè bat yon kann Didi Lewa. M pran dlo kann nan m mete zoranj si ladan, m met sitwon, m met chadèk ladan m bwè l pito. De menm tou, Mèt JB, e de menm tou gen seri de gran paran m konnen ki pa renmen lè yon moun pale yo de konprime, ni de lopital. Egzakteman. M konn remake sa, ke lè yon granmoun konn pa santi l alèz oubyen l pa byen, ke li pa aksepte yo ale ansanm avèk li lopital. Paske li p ap dakò ou foure piki nan kò l, li pa konn kote piki an soti. E li p ap dakò ou ba l yon konprime tou, paske li pa konn kisa yo fè konprime an ansanm avè l. M remake ansyen granmoun yo, m remake ansyen granmoun yo kwè anpil nan sa ki rele fèy yo. Wi, nan plant yo. M fè remak sa. Ya, Mèt JB. Yo kwè nan yo anpil, paske se nan yo k gen vi. Se la ou gen vi. Yo pa kwè nan twòp pwodui chimi. Alò, nou pa di yon moun pa bwè konprime, pa bwè siwo, non. Men gen yon kad pou yon maladi, pa egzanp, m leve konsa senpman, m gen yon ti tèt fè mal, epi m kouri, m al lopital. Men kisa sa vle di? M gen fèy kowosòl la, m te ka fwote l sèlman, m santi l, m demaske tèt fè mal la. M gen fèy kowosòl la, m te ka bouyi nan lakou, m bwè l, epi m demaske tèt fè mal la oubyen vant fè mal la, sa l ye a. Mwen pa t bezwen kouri al pran yon pwodui chimi met anndan vant mwen ki pral fè yon lòt efè sou mwen. Sa vle di nan kontèks sa nou vle di w, moun sa yo k ap pale mal beny fèy yo, k ap pale mal moun k ap itilize plant yo oubyen fèy yo pou fè beny, pou fè medikaman, pou fè dite, pou fè tizàn, pou fè boutèy tranpe. Moun sa yo se yon seri de moun ki pa menm konn kote yo soti. Èske w konprann? Paske si fèy yo la a, se pou rann nou sèvis, nou menm nou sipoze pwoteje fèy yo e itilize yo nan tout ka bezwen nou. Ni lè nou malad, ni lè nou an sante. E nou sipoze itilize yo pou fè byen. Pa egzanp, mwen menm, m parèt la, m jwenn Didi gen yon vant fè mal, enben m konnen tèl fèy bon pou vant fè mal, epi se pou m al chèche fèy la. Oubyen pou m di Didi, ou pa bwè tèl fèy? Enben, itilize fèy sa a, l ap fè w byen. Nou p ap janm ka koute moun sa yo k ap pale fèy yo mal. Ou konprann? Ok, Mèt JB, ki konsèy ou ka pote pou moun sa yo tou? Moun ki panse lè ou pale de beny fèy, lè ou pale de remèd fèy, se vye bagay. Ki konsèy ou ta ka pote pou Konsèy mwen ka pote pou moun sa yo, se retire kò yo nan sa yo ye a. Se konsèy sa mwen menm m te ka pote ba yo. Retire kò yo nan sa yo ye a. Retounen nan chemen zansèt nou yo, nan chemen grann mwen, granpapa nou te kite pou nou. Paske moun sa yo pa t konn itilize yon pakèt bagay nou n ap itilize jounen jodi a. E se sa k rann moun sa yo te konn dire plis pase nou. Si w ap gade anojou, nou menm depase laj nou se 40 an, 30 an. Ok, nou konsome twòp pwodui chimi, nou pa konsome pwodui lokal, nou pa konsome fèy yo, plant yo, e poutan yo la pou itilite nou. Granmoun sa yo te konn dire plis, se paske se te sa yo te konn itilize, yo pa t konn itilize vye pwodui chimi yo yo pote ban nou. Ok, e m ret kwè e nou tande konsèy Mèt JB yo pou moun ki toujou panse mal de beny fèy, lè yo pale de beny fèy, lè yo pale de poud fèy ki toujou panse mal, ebyen Mèt JB di nou ke e se pa kenn bagay ki konplike, se yon bagay senp li ye. An konklizyon, n ap di Mèt JB mèsi, e mèsi anpil pou pasyans ou Mèt JB, e epi n ap di tout moun ki ap gade videyo a la, E pa bliye, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Vodou se lavi a. Epi tou ou kapab swiv e Vodou se lavi sou tout rezo sosyal yo nèt. Mèsi e a la pwochèn.